Nan videyo jodi a, nou pral pale. Tout sa w dwe konnen pou w byen jere yon relasyon. Videyo nou pral gade la trè enpòtan. Abòne, kite yon kòmantè anba videyo a. Hello guys! Jodi a nou vini ankò pou nou pale w de lanmou toujou. Kèk sekrè ki ka fè nou konnen kòman pou nou viv avèk yon gason byen. Epi kòman tou pou viv avèk yon fi byen tou. Kòm nou konnen deja non pa m se Alexandra. E Alex. Bon, jodi a nou pral pale w kisa k ka kenbe yon fwaye, fè fwaye a mache byen. An nou kontinye manmi. So, nou remèsye tout zanmi ki te abòne avèk chanèl la deja. Chanèl la se Alex et Alexandra Inspiration. Plus. Ou ka janm di ti plis li byen. An nou kontinye. Mèsi a tout zanmi ki toujou felisite nou. N ap mache pou pi devan. Se toujou zanmi w Alex et Alexandra. Koup modèl la. Inspiration plus. Yeah. Koup modèl. Kòm nou wè l ankò, nou toujou mete menm ti mayo. Alò, se pa menm mayo nou te fè premye videyo. So, sa son kouve. Sa son lòt. Nou toujou yon modèl nan tout sans. Jodi an, li di m, oh, nou ka mete nenpòt mayo. M di, non, cheri. Se pou nou toujou prezante menm jan. Menm lè gen de lè vrèman nou pa menm jan. Pa tout lè, pa tout lè. Men nou jis vle prezante ti videyo sa a menm jan. Piske nou koup, fò nou koup nan tout sans. Ok, ya manmi. Ok. M ap pale avan oubyen w ap pale avan? Pale cheri. Ok. Mwen la pou nou medam. Li la pou mesye. Jis avan, m pral bay 3 gwo erè yon gason pa dwe janm kite rive nan yon fwaye. Kit se a mennaj ou, kit se avèk madanm ou. Premye bagay la, menm si w an kolè, madanm ou ap pale avè w, mennaj ou ap pale avè w, ou dwe tande l, piga w janm moute. Kite m fout an repo, m di w m pa tande w! Fè ti mwen pou wè. Cheri. Cheri. Non, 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 m pa tande! So, sa li pa bon mesye. Lè moun ap pale fò w tande. Epi tou, nan lanmou fòk nou youn aprann padone lòt, nou youn tande lòt. W ap di youn tou manmi? E menm lè ou wè l ap repouse w, li pa vle tande w, toujou ba l afeksyon. Toujou prè pou li. E si l ba w kalòt? M panse kalòt la, anvan pou l bay li, fò nèg sa ta bosal anpil, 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 anpil. Men medam, pa janm sispann ba l afeksyon. Ok. Menm lè l move. Menm lè l move, pa janm sispann bay afeksyon. So, nan sans sa. Dezyèm bagay ankò, menm si w te nan kont avèk madanm ou, mennaj ou, jan pou w te nan kont, pa janm kite manje l fè pa manje li, epi toujou di l mèsi. E nou menm medam, menm lè nou ta vle pral fè yon ti diskisyon a mari nou, ba l manje a, aprè na fè diskisyon an. Toujou gen sa nan tèt nou. So, m di mesye yo, yo dwe toujou di mèsi. Avan yè, li ban m yon ti manje, m di l mèsi, li di, waw! So, se jan w wè mwen te di w la, twazyèm pi gwo bagay yon nèg pa dwe janm fè pou madanm ou, se nan kont avè l al kouche, tou fache avè li. Nou dwe antann nou, jere ti diskisyon an. Epi tou, si w wè fi sa dèyè do w pa manyen l, ou potko janm gason. Menm. E pafwa fi yo konn kouche dèyè do w, yo gen kranp dèyè do w, yo vire, y ap fè di pote. Men gen nèg menm ki gen sa ki rele e kòlè. Lè l kenbe kolè li pa janm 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 lage li. So, mesye, ba medam yo yon chans pou yo viv. Youn nan bagay m ap di nou, pa janm fè yon fi santi li y ap mennen yon vi desklavaj nan yon fwaye. So, pou moun nan santi tout sa k nan kay la sou kont li nèt, li pa jwenn afeksyon met sou sa. M ap di w, yon fi te mèt fè tout sa ou konnen yon fanm dwe fè nan yon kay, depi l pa jwenn afeksyon, l ap santi l fatige. Men depi w wè l jwenn afeksyon, m pa kache di w. M pa janm fatige medam. Poukisa? Paske m toujou jwenn lanmou malè a tan. Oh my God. Chak jou! Aprè yè si m ta di nou sa m fè l. M fè espre m atake l. M fache pou dan griyen. M just kanpe min pou m wè si m pa gon nèg ki gen afeksyon nan men m. Gade nèg la karese m, li miyonnen m, waw li tout. M santi m fyè, aprè m ap met ajenou, m ap di waw, eskize cheri se jis m t ap gade kote w ye, kòman w ye, paske yo di lè w fin marye, se aprè w fin marye gen kèk bagay ou pral dekouvri, alò gen kèk bagay tou mwen m ap chache fè l. Pou m ka wè plis defo l, ki kalite l, ki bon tanperaman l vrèman, medam. Alò se konsa, mete nou sou men nou lè nou nan yon fwaye pou nou konnen vrèman ak kiyès nou annafè, ki tip de moun moun nan ye e kiyès li ye vrèman. So, nou menm mesye nan sans sa tou, lè nou wè yon moun li avèk nou nan yon kay, fò nou konnen lè li pa alèz. Sa se yon gwo bagay. Gen fi konn nan kay la, l ap fè manje, l ap fè tout bagay. M ap pale kreyòl, li bo fanm epi l pa alèz. So, nan sans sa, fòk nou ka idantifye. My God. Paske ou pa ka gen moun nan pou pa konn lè l kontan, lè l pa kontan. Gen moun konn ap fè sanblan ke li kontan, tandi ke l pa kontan vre. Anndan li pa kontan, wi. E mwen menm, m toujou kontan. M toujou kontan. Jodi a wè m mete m tankou yon rèn pou m fè videyo a. So, m te vle mete m tankou yon wa. Kòm jan nou wè a. Men, malerezman, kouwòn mwen yo te vòlè li anba lavil. Ebyen, se konsa, medam. Ban m di nou, nou sipoze trè strik nan fwaye nou, nan relasyon nou. Relasyon an, li baze sou tout pwen. Lanmou, afeksyon, tandrès, karès, respè. Kisa ankò, cheri? So, sa ki pi gwo nan lanmou, se sa k rele konpreyansyon. Kominikasyon. So, kominikasyon e konpreyansyon yo jwe gwo wòl nan yon relasyon. Lè w wè moun ou pa konprann li, menm sou telefòn li w ale wè yon ti mesaj ou pa t dwe wè, pwoblèm. Sa s on pwoblèm. So, m ta renmen fwaye yo mache byen. M pa ta vle pou se viv n ap viv vre pa gen vi nan mitan nou, men m ta vle pou nou ini nou pou nou viv pou tout moun wè kòman n ap byen viv. Yon ti sekrè ankò medam, ban m di nou byen. Wè lè nou gen mari nou nan kay, afeksyon an jan m te di nou an li konte. E m swete nou jere mari nou pi byen ke avan. Paske lè nou pa jere l byen, nou jwenn yon lòt ki jere l pou nou. Se difisil pou moun sa a pa ale nan men w. Toujou ba l manje a lè, afeksyon l, lave pou li, tandrès li, tou lè bagay. Ou wè mari pa m nan, mesye sa nou wè bò kote m nan, m pa janm pa verifye cheve l lè l pral travay, soulye nan pye l, si l pa sal, paske dèfwa moun nan konn prese, e pa sa l ap gade vrèman. Ou konprann sa m ap di nou an medam? Tout konte nan lanmou an. Epi, toujou bay, met ti manje nan bouch mari nou, fè ti bo l. Mari m toujou ap di genlè e nan bo yo te pran w. Tout lasent jounen w bizou, bizou, bizou m pa janm fini pou li non. Bizou m pa janm fini pou li. Tèlman lanmou an, afeksyon an, li depase. Alò se konsa medam, s on ti sekrè. So, m pral moutre nou yon bagay ki kraze fwaye anpil. Li nan 2 sans. Premye sans la se lè yon nèg valorize yon zanmi plis pase madanm ni. Gen nèg ou pa janm wè foto madanm ni, foto mennaj li sou pwofil li. Ou toujou ap wè foto zanmi. Lè, menm anivèsè mennaj li, li pa konnen menm. Kilè pou l ta pote yon ti flè pou li, pou l ta fè kè l kontan. Dezyèm bagay la tou, gen fi ki gon nèg nan men l tou leve fanmi, zanmi, tout moun pi wo pase l, li pa gen tan pou moun sa. Moun nan li bezwen tan w. Mwen m te toujou di konsa m bezwen fi ki pertinente. So, toujou ap. Menm jan avè m. So, dakò ou menm. Manmi pa fè m sa, silvouplè. So, nan sans sa, gen nèg li leve moun pi wo, li pa gen tan pou madanm ni, li pa konn jan pou l pale avèk mennaj li, menm nan telefòn se kon tout lasent jounen. Ann chanje bagay yo. Gen nèg ki toujou met nan tèt li, wi, paske m ka jwenn yon lòt, si m valorize ti grimas la, lè l ap pale ak zanmi toujou ap di manzè. Sa k manzè a? E pa fanm w ap kouche tout tan, fanm ki dèyè do w la, fanm ki fè ti manje pou ou a. Souvan malerèz ki nan moun an pa konprann ni w ap okipe yon lòt tou. So, ann ba medam yo libète yo pou yo viv. Pa gen fanm ki pa bon mesye. Men se jan nou konprann yo. Ou pa konn gen yon telefòn ou wè l ap ba w pwoblèm, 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 tankou radyo ginen. Epi lè w vin reyalize, alafen, ou vin konn sans telefòn nan epi w viv byen avè l. Ou wè fanm nan? Pa gen bèt ki egare pase l. M pa di bèt vre non. Se pou m moutre w menm lyon ki lyon donte l, ou fè lyon an vin viv byen, pa manje moun, pa fè moun mal. Se menm jan avèk yon fi. Depi w konn bò goch li, bò dwat li, an verite, w ap fè l travèse lamè wouj, ou pa bezwen yon Moyiz ki pou fann lamè a pou l pase. Ou konn bò goch mwen a bò dwat mwen? M konn bò goch ou manmi. Depi m manyen, depi m manyen. So, se konsa. Jis, nou te pote ti konsèy sa yo pou nou, pou moutre kòman w kapab fòtifye fwaye yo. Gen medam ki bay piyay, yo plis kwè nan sa zanmi ap di, sa kraze yon fwaye a zewo. Nou menm mesye, bat pou nou viv nan sans mennaj nou, lè yo vin di pou mennaj la di non m pa kwè. Lite pou mennaj ou kwè nan ou. Lite pou madanm ou kwè nan ou. Konsa fwaye a li ap mache, li ap rive byen. E pa bliye mesye yo, sa se pou mesye yo, idèm pou medam yo tou. E m sonje gon mizik ki di, lè w jwenn yon moun ki ka renmen. Pa kite l ale. Pa kite l ale, kenbe l la. Se tout bon mesye dam. Paske m oblije di mesye dam, li pou bò fi, li pou bò gason. Lè nou jwenn yon fi ki konn sa k rele renmen, ki vle viv avèk nou, se kenbe l anba bwa nou, pa kite l ale. Paske gon lòt k ap tann nou pèdi l pou l anvayi l. E se pa manti. E m souvan wè sa. Dèfwa nou gen ti grenn nan nan men nou ki ka viv, n ap mal jere l. Poutan lè yon lòt jwenn li, l ap byen pase ansanm avè l. Nou al nan yon kwen, n ap reflechi, n ap di, si m te konnen. Gade mesyedam, pa janm di si m te konnen. Le moman nou kapab la, se pwofite. Pwofite le tan. Nou pa konn demen. Bravo. So, jan w wè nou toujou ap di, nou toujou la pou n oryante w, pou n konseye w. Pandan w ap di lanmou pa egziste, pa gen vrè lanmou, chache konprann moun ki nan monn nan, w ap sèvi yon modèl kanmenm. Pandan moun ap kritike, ap di pa gen vrè lanmou, w ap di a non. M santi m M santi m ap viv, e m santi m fyè. Lite lò gon moun nan monn nan lari. Oh my God. Pou l ap prese pou l antre nan kay la. E ou menm medam yo tou, lè mari w ap antre nan kay la, depi nan pòt la tann li avèk yon ti bo. Avan l ale, toujou ap di w pral manke m, toujou va me manke, sa ou sa. Se te zanmi w, Alex et Alexandra, Inspiration Plus. Yon gwo bo, yon gwo bizou, yon, kòman yo di nan lang lan ankò? E nou pral montre yon ti apèsi. Trè byento. Nou pral travay yon ti fim tou ki di konsa tou, nèg ki pa gen afeksyon an. N ap soti li epizòd pa epizòd, ou ka swiv li. Nou renmen w. 1, 2, 3, a kontinye. A kontinye. So, se te zanmi w, Alex et Alexandra, Inspiration Plus. Lè n move wè nou bèl, gade pou wè. Pa gade m Sandra. Ou a vin fè m pa gade w. Sa se fi ki kong a mari yo wi. Ye moun. Vin fè m pa gade w. Vin fè m pa gade w. Lè w swa. Poukisa papi? Pa gade m Sandra. Poukisa cheri? Ou wè m bèl bebe? Jan w ap gade m nan mwen gon bagay w ap gat nan mwen. M renmen w cheri. Renmen m? Lè te gen lanmou an m te konnen wi. Poukisa toujou gen lanmou cheri? Oh, bon leve maten menm manje w pa fè pou mwen lè fè w ap pale konsa. Sa toujou konsa. Gen nèg, fyète mèt konn fè 100 travay nan kay la, jou l pa fè l la, pa gade m. Yo trete l mal, yo trete l mal. Jou l pa ka lave a. Epi mesye fò n ede medam yo tou. M pap di nan ki sans non men fò n ede yo. Nou pa janm gen tan. Men gen tan pou n jwe domino, pou n al jwe bòlèt. Nou kite rès la manmi. Pou yo jwe a lòt medam yo. Epi madanm kay la menm ap soufri. Gade, pa bliye met Jezi nan nanm ou tande. Ok. Bondye renmen nou. Toujou priye nan relasyon yo. Menm jan Jezi nan nanm mwen a mari. Mwen kwè ti videyo sa te byen itil. Ou menm ki t ap gade l, pataje l avèk yon lòt. Konsa li va tande pawòl sa yo tou. Nou se Alex et Alexandra Inspiration Plus. Nou la pou n sèvi w. Nou bay konsèy sou tout bagay, lavi, lanmou, relijyon, tout bagay. E ou bezwen bon priyè, ou ka kontakte nou. Nou renmen w.